anba zèl Bondye, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye m, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye ou tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li pou anyen pa rive w. Kote ou kache a, l ap toujou kenbe pawòl li. E alelouya, mèsi Senyè. Papa Dye Toupisan, adorab Papa nou ki nan syèl yo, nou beni non w maten an, nou glorifye non w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè. Mèsi pou lanmou, pou mizèrikòd ou. Mèsi pou favè ou. E maten an, nou salye prezans ou trè fò nan lavi nou maten an. Kote ke vrèman nou te plonje anba somèy lanmò. E maten an, byen vivan, ou fè nou leve. Se yon gras, se yon favè ke ou fè nou. Maten an, se pa de moun ki ap kriye. Se pa de moun ki avèk yon kri sou kè yo maten an. Se pa de moun ki dòmi, ki pa leve. Se pa de moun ki kouche sou kabann lopital maten an. Se pa de moun k ap soufri lakay yo maten an. Se pa de moun ki aksidante maten an. Se pa de moun ki nwaye nan lanmè maten an. Se pa de moun dlo pote ale maten an. Se pa de moun nan moman sa ki pa egziste ankò. Se pa de moun ki dòmi, ki kouche, ki pa leve. Dòmi pote yo ale nèt, yo pa reyisi ankò. Men nou menm, Senyè, ou fè nou gras maten an pou nou kapab leve byen vivan anba lanmò. Nou beni non ou, nou glorifye non ou maten an, pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè. Mèsi pou konpasyon ou. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi, Jewova, paske ou pa kite nou poukont nou. Senyè, nan men w maten an nou remete lespri nou, kò nou, nanm nou nan men w, chè Seyè Dye, maten an. E maten an nou pwofite mande w padon pou si nou te fè yon bagay diran E yè, Seyè, ki pa t mache nan volonte w, nou rekonèt, Seyè Dye, kiyès nou ye. Nou rekonèt, Seyè Dye, nou se pechè. Men, Papa, m ap mande w tanpri, maten an, Seyè, netwaye nou, netwaye nou, lave nou, kache nou, Seyè Dye. Fè yon lavaj nan lavi nou maten an. Ou va retire tout sa ki pa bon nan nou menm. E nou mande w padon pou peche nou yo. Maten an, Letènèl dèzame, nou remete chak zanmi devan w maten an. Zanmi ki konpoze gwoup Devwe pou Kris, nou mande w padon pou yo maten an, Seyè. N ap mande w tanpri. Ou va lonje men ou sou yo, ou va pwoteje yo, ou va kache yo anba pouvwa Sentespri ou. Dye Toupisan, n ap mande w tanpri, reanime lespri nou, ogmante lwil nan lanp nou maten an, Seyè. Jayi nan nou, soufle sou nou, desann Lespri w nan lavi nou, chè Senyè Dye. Papa, nan men w nou remete lespri nou, nan men w nou remete kò nou, nan men w nou remete nanm nou. N ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke w va aji pou nou, Seyè. Papa, maten an, si se pa t gras ou, nou pa t ap leve vivan nan lanmò. Si te pa t gras ou, Seyè, somèy lanmò t ap pote nou ale. Men, nan mizèrikòd ou, nan konpasyon ou, ou fè nou leve byen vivan. Nou pa ka pa beni non w. Nou pa ka pa loure non w. Nou pa ka pa ba w glwa, ou menm sèl ou merite, Seyè Dye. Maten an, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi w, nan lavi chak zanmi, zanmi YouTube nou yo, zanmi Facebook nou yo. E n ap mande w dispoze kè w kote ke nou chak nou pral di Bondye yon bagay maten an. Ann leve vwa nou, se nan Egzòd 14, vèsè 14. L'Éternel combattra pour vous et vous garderez le silence. Dye Toupisan, Papa nou ki nan syèl yo, nou beni non w Seyè pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè. Maten an Seyè, nou apwoche bò kote w Seyè Dye. Nou apwoche bò kote w Seyè Dye, pou nou kapab mande w yon favè, chè Seyè Dye. Tanpri Jewova, men lavi nou nan men w maten an, n ap mande w tanpri, Pa kite nou pou kont nou, pran swen nou, kondwi nou, dirije nou, Letènèl dèzame. Kote ke nou pral pran wout la, Seyè, nou pral sòti, nou pral travay, chè Seyè Dye. A chak moun k ap mete tèt yo deyò maten an pou y al mete yon grenn jou travay. N ap mande w tanpri, ou va ankonpanye yo sou wout la, chè Seyè Dye. Ou va pran swen yo. Pran kontwòl yo, Seyè, pa kite yo pou kont yo. Nou konnen se ou menm ki kapab ede nou, Seyè. Lavi yo devan w. Gen sa, Seyè, pandan ke y ap sòti, yo pral rankontre tout difikilte ki te kapab poze. Men m ap mande w tanpri, Jewova, gen pitye pou nou. Reanime lespri nou. Ogmante lwil nan lanp nou, Jewova. Paske ou se Bondye. Ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan, Dye fidèl nou adore. Ou pap janm chanje, ou pa janm echwe. Fidelite w san limit. Papa, fè n wè, Seyè Dye, kote pou nou mete pye nou. Fè nou mache nan chemen ki pa gen move pa, paske nou gen anpil lènmi k ap veye nou ki ta renmen wè nou tonbe. Men m ap mande w tanpri, Pa lage nou nan men lènmi nou yo. Yo soti pou yo devore nou. Yo soti pou yo fini avèk nou. Yo soti pou yo pote nou ale. Se yon bann mechan yo ye. Men, nou menm, Seyè, n ap mande w tanpri, kenbe nou, Seyè Dye, nan prezans ou, Seyè. Pa lage nou. Pa lage nou. Pa vire do ban nou, Seyè Dye. Si w lage nou, nou pa gen sou pèsòn pou n al apiye. Si w lage nou, Seyè, nou pa gen moun pou nou rele. Si w lage nou, Seyè, kiyès ki pral ban nou ranfò, chè Seyè Dye? N ap mande w tanpri, asire pye nou, Seyè. Fè nou tankou yon banbou wozo, Seyè Dye. Lavalas ta pote l ale. Menm ke lavalas ta pase, li, Seyè Dye, lè nou se wozo, Lavalas ta pase, n ap kouche, l ap pase, e nou menm aprè n ap kanpe byen vivan. E n ap mande w tanpri, fè nou kanpe djanm nan mitan lavalas yo, fè nou kanpe djanm, Seyè, nan mitan eprèv yo, fè nou kanpe djanm, Seyè, nan moman difikilte yo, fè nou kanpe djanm, Seyè, nan moman imilyasyon yo, fè nou kanpe djanm, Seyè Dye, nan moman pwoblèm yo, fè nou kanpe djanm, Seyè Dye Toupisan. Pa kite nou febli. Pa kite nou vire je gade dèyè. Deviz nou se pou n sèvi w. Men Seyè Dye, m ap mande w, san prezans ou Seyè, nou pa ka sèvi w. San prezans ou Seyè, nou pa kapab avanse vè lavan. N ap mande w maten an Seyè Dye Toupisan, fè sa ou vle nan lavi nou. Fè sa w deside nan lavi nou. Mwen menm, Seyè, nou dakò pou n fini nan men w. Nou dakò pou n rete nan men w. Maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, fè volonte w nan lavi nou. Espesyalman anba gwoup Devwe pou Kris, nou leve devan w maten an, Seyè. N ap mande w tanpri, touche yo, touche sè Amòs, Seyè Dye Toupisan. Touche yo, Seyè Dye, pa kite yo pou kont yo. Papa, nou konfye nan ou, Seyè. Nou konnen se ou menm ki kapab ede yo. N ap mande w, lonje men w sou sè Lovely Senflè, le Seyè Dye Toupisan. Nou mande w liberasyon pou sè Lovely Senflè. Nou mande w liberasyon pou sè Katiana Vertil. Nou mande w liberasyon, Seyè, pou sè Daphné Senflè. Nou mande w liberasyon pou sè Mirose maten an. Liberasyon, Seyè Dye. O, pou sè Louisny maten an. Liberasyon pou frè Michel-Ange, pou sè Michel-Ange maten an. Nou mande w liberasyon pou frè Dabens maten an. Nou mande w liberasyon, Seyè Dye, pou chak moun ki an difikilte, Seyè. Nou mande w tanpri, Seyè, ke w va kanpe pou yo, Letènèl dèzame. Se pa de moun maten an ki nan difikilte. Se pa de moun maten an k ap pran imilyasyon. Se pa de moun maten an, Seyè, pwoblèm ap pote yo ale, pwoblèm pran tèt yo, gen sa k ap menm arive fou. Men chè Seyè Dye, m ap mande w, tanpri, ou va kanpe pou yo, Seyè. Kanpe pou nou nan moman pwoblèm nou yo. Kanpe pou nou nan moman eprèv yo. Kanpe pou nou nan moman difikilte yo. Kanpe pou nou, chè Seyè Dye, paske se ou menm sèl ke nou genyen. Maten an nou remèt sè Jilbè devan w. Nou remete Seyè Dye e sè Joslin nan men w maten an. Nou remete frè Leonel Valè, frè Lòmeyis, frè Wendley, frè Jean François, frè Elize François, Seyè Dye nan men w maten an. Frè Meris, Mesken Seyè Dye nan men w, sè Kervaz, sè Jimèn, sè Jirana, lafami Jistilyen, frè David, Nou remete devan w maten an, sè Mirose, Seyè Dye, sè Chrisno Ose, sè Anita Noël, sè Anita Destinor, sè Guylaine Noël, sè Guylaine Cerisier, yo devan w maten an, Seyè. N ap mande w tanpri ke w va pran kontwòl yo, chè Seyè Dye. Nou remete sè Jirinia devan w, sè Liliana, chè Seyè Dye, nan men w, sè Roselande, Seyè Dye, sè Enid Orville, e nou remete devan w, chè Seyè Dye, sè Edeline, Sè Edna Eliassaint, Seyè Dye, nan men w maten an. Sè Evanise Pierre, chè Seyè Dye, nan men w maten an, Letènèl dezame. Ke w va pran kontwòl yo, Seyè. Ou va dirije lavi yo, Seyè Dye. Pran swen yo maten an. Pa kite yo pou kont yo, Seyè Dye Toupisan. O Papa, nan men w, nou remete lespri chak zanmi nou yo maten an. N ap mande w tanpri, Letènèl dezame, ou va vizite yo. Fanmi Maison de Refuge, la famille Pastè Leonville Talleyrand, la famille Etienne Mackenson, la famille Charelais, la famille Orville Janky, la famille Ronel Senfa, la famille Seyè Dye, e la famille Sidoine nan men w maten an. Ke w va pase, ou va vizite yo, ou va pran swen yo, kenbe yo nan prezans ou Seyè Dye Toupisan. Papa, mwen konfye nan ou chè Seyè. Pandan ke nou pral sòti deyò, n ap mande w tanpri, pran kontwòl wout la pou nou, chè Seyè Dye. Pran kontwòl chak zanmi, zanmi ki deja nan travay, zanmi ki nan wout ki pral nan travay, gen sa k poko menm sòti pou y ale, chè Seyè. Men m ap mande w tanpri, akonpanye nou, kenbe nou nan prezans ou, Seyè Dye Toupisan. Papa, nou konfye nan ou. Si nou priye, nou pa priye w antanke moun ki bon, ki dim, ki fidèl, paske nou rekonèt ke a chak minit, a chak segonn, a chak è, nou fè yon kalite peche diferan ki pa mache nan volonte w. Men nou priye w. Se nan non presye de Jezi Kris k ap viv, k ap renye o syèk de syèk. Amèn. Mèsi Seyè. Frè m ak sè m yo, rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Ke Bondye pran swen nou, ke Bondye dirije nou. Ke Bondye restore nanm nou. Ke Bondye ogmante lwil nan lanp nou maten an. Ke Bondye reyanime lespri nou maten an. Ke Bondye pran swen w nan travay la. Ke Bondye dirije lavi w kèlkeswa kote ou ye maten an. Dans le nom de Jésus Christ. K ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Mèsi Seyè.